Se si yo pa tande nou madi, yo pa tande nou mèkredi jodi a, yo pa tande nou demen jedi a, yo pa tande nou vandredi, samdi voye wòch toupatou. Samdi voye wòch toupatou. Depi bandi yo pa tande nou, voye wòch toupatou samdi si Dye vle. Voye wòch toupatou samdi si Dye vle. Samdi si Dye vle. Depi bandi yo pa pran leson, gen yon popilasyon ki sòti nan lari a, k ap rele anmwe anba gang. República Dominicana es el país que se ha sido afectado económicamente mucho más, se ha sido más solidario que todos los otros países del mundo. Por lo tanto, a República Dominicana no se le puede pedir más. Y la República Dominicana no solamente va a continuar las deportaciones, sino que la va a incrementar las deportaciones. Por lo tanto, esas declaraciones de ese señor Volker Türk en nombre de las Naciones Unidas son inaceptables y son irresponsables. Vamos a continuar las deportaciones y la próxima semana las vamos a incrementar. Esa es la respuesta del gobierno dominicano. Gracias, muchachos. Gracias. Gen yon siklòn Fiona ki gen pou l pase nan zòn nan. Daprè espesyalis yo, li ka pote anpil lapli sou zòn nò peyi a e lakòz anpil inondasyon. Malerezman, gen moun ki al piye kote yo te pozisyone davans pwodui ak materyèl pou pwoteksyon sivil ak ONG, pwodui ki ta ka ede popilasyon an fè fas. Li ijan pou tout wout yo debloke depi jodi a, si nou vle pare pou n pote sekou, manje, dlo, medikaman, gaz nan zòn ki ka afekte yo. Sa a pa gen politik ladan l. Pa kraze bagay moun, pa dechèpiye. E pral gen grangou toujou, pral gen soufrans, se nou menm Ayisyen ki pou fè tout sa nou gen pou fè. E kreyatè a te di m ke Ameriken pap ka met pye l an Ayiti, si yo met pye, yap, fyèl yo ap pete. E Ariel Henry, pa bliye mesaj ke m te ba ou an, 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa, silvouplè. E ou konnen ke 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa. E m ap pale avè w Ariel Henry, ou pral li nan Ezayi 29 ke misyon w fini, li akonpli. Ou dwe bay peyi a yon chans pou l libere, ou dwe bay lajenès, e m vle fè tout granmoun ki nan dirije peyi an, manda yo fini. Kounye a se lajenès ki chwazi pou Ayiti. Manda nou fini. E si nou pa tande minis yo, gen yon minis, minis afè, minis kilti lan, yo ban m yon mesaj pou m ba li. E dam sa yo di ke li gen pou l rann 100, minis kilti lan. Paske li asepte siyen de papye, m pa konnen non li, se yon dam yo rale vizaj li ban mwen, yo di minis kilti lan, e ke m pa ka jwenn nimewo telefòn li pou m ba l mesaj lan, men m oblije pase l atravè radyo. Tout moun ki siyen pou blan antre nan peyi a, sans te cacher, si w pa repanti pou mande padon, pou mande pèp la, pran mikwo pou mande pèp la padon. Paske w konnen tè sa a, li pa pou blan ankò, li pa pou ameriken ankò, e ameriken ap peye tout sa l fè Ayiti trè byento. Lòt peyi pral leve kont li, lòt nasyon pral leve kont li. E menm ke l ta mete anbago, li pral jije tout moun ki antre zam nan peyi a. M ap pale avè w ameriken, madam Lalin. E madam Lalin, w ap mouri mò tranble. Paske ou pa ka fè yon pèp ap soufri konsa. E nou konnen tout verite Ayiti deja. Matisan nou konnen se yon milyonè ki achte l. Tout kote nan peyi a gen gang se de milyonè ki achte l paske la yo gen min ladan yo, gen anpil petwòl, gen anpil dyaman nan blòk sa yo.